M te pwofesè nan plizyè lekòl ann Ayiti, byen antandi. Epi, menm gen yon kòlèg mwen ki te gen yon ti pwoblèm. Epi misye te konn ap dispanse kou sè Charité de Sen Lwi. Sa yo rele Mè Boudon an. Epi menm kote a, misye gen yon ti pwoblèm, li rele mwen pou m al asire kou yo pou li nan jou ke l p ap la yo. M di, a monchè, pa gen pwoblèm, on est amis, ou konprann, e sesi nou dispanse menm kou ankò, ki vle di nous sommes deux collègues. So, kot ti sa m pa ka fè pou ou la? Pi vrèman vre, m ale, premye jou a, m fin ale, tout elèv byen resevwa mwen, bagay sa yo, m byen kontan, menm mè siperyè a byen kontan. Nan twazyèm jou a, epi mè siperyè a vini, l ap fè yon tès devalyasyon nan sal la. Pandan l ap fè tès devalyasyon an, epi l parèt, men se te an filo. Epi li di, Marjorie, debout! Marjorie kanpe. Epi mesye a di, Marjorie, quelle est la partie la plus sensible de l'homme? Li di, la partie la plus sensible de l'homme, ah, la partie la plus sensible de l'homme, kèèt! Epi gen yon lòt elèv ki ap eseye pou di, non, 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 ne me dis rien, ne me dis rien, je connais la réponse. Ah, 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 ne t'en fais pas pour moi, t'en fais pas pour moi. Et la partie la plus sensible de l'homme, Kèèt! Ah! La partie la plus sensible de l'homme. Ah! Yè swa m fè nwit kouche sou bagay la men kounye a m pèdi non.